Tande pitit mwen yo. Men Max la, demwazèl ou la. M pa vle ti obstak sa pou l fè nou divize. Mwen pase nan etap sa. Anpil moun pase nan etap sa. Jodi a nou la, mwen vle pou nou rekonsilye, pou nou met tèt nou ansanm. Si ou menm ak Max, yonn pa apatyen ak lòt, sa pa ka koz relasyon nou an kanpe. Ou anfòm ma fille? Wi. Anfòm mon fils? Wi papa. Ebyen si nou toulède anfòm, an nou ini yonn ak lòt. Hello coucou mes amours, jodi an mwen salye tout fanatik Princess Menise yo, mwen di ou byenvini sou chanèl Princess Menise. Feyton sa nap gade an li rele Il m'appartient, se yon feyton ki genyen 90 pousan reyalite nan mond nap viv lan. Donk Dim kisa wap tann pou w vini abòne avèk chanèl Princess Menise lan wap jwenn anpil bèl bagay kap edew avanse pa bliye kite yon kòmantè like epi patajel kòman feyton an rele ankò? Il m'appartient! Waw il m'appartient. Wi anfèt, m pa ka wont pou m pale de fanmi m. Mwen konnen sa ka rive sa deranje nou pou sa m pral di an. Men fò m gen kran pou m di kiyès mwen ye. Wi, n ap tande w, ou mèt di wi. Anfèt, depi m piti, m ap viv ansanm avèk papa m. E kot manmi w? Manmi m mouri depi lè l t ap fè m. Oh wow. M ap viv ansanm avèk papa m. E papa w kiyès li ye? Mwen ka di Papa m pa vòlè, senpleman vòlè l pa fè pou l ban m edikasyon. Men, papa m se leve sizè pou sizè aprè midi, ap leve bourèt, ap. Padon? Papa p sa? Waw! Chérie, laisse-la parler. Men m pa konprann, papa w ap leve bourèt. Ap vann jounen. Ap vann jounen, sa vle di kisa? Si koulye a m ka chita ansanm avèk nou, aprè Bondye mwen ka di se gras avèk papa m. Hey! L'amour, pa pran l konsa chérie. Ah manmi. Chérie. Men, si papa w se bourèt l ap pouse, sa w pèdi la? Non amour. Nou te pase nan sa yo tou. Men, m pa vle jan de vi sa pou Max. Se nòmal papi. E tou nòmal, yon pitit bourèt se sa l vin fè la. Manmi ka pale. Max ap ranmase fatra vin manje sou menm tab ansanm avè nou. E li menm k ap vin ranmase, e pa sa w te aprann nou? Yon pitit bouretye, sa l pèdi la? Lòt semèn nan lè w vini, w ap wè, w ap wè bourèt ansanm avèk kawotchou sou galeri an. Mwen menm m pa asepte manje sou menm tab ansanm avèk moun sa, epitou jan de moun sa yo pa ka frekante lakay mwen, epitou fi m. Love. Chérie, attends-moi. Love. Tu vois mon amour. Wa chérie, mais elle a parfaitement raison. Kòman sa? Kisa Max mennen nan kay la la ba nou an? Hein? Max, ou pa sonje m te pale w? M pa di w jou mennen jan de moun sa yo m pap aksepte l? Chérie! Manmi kwa? Chérie! Kwa? fille, ne t'en fais pas. Vous avez tout mon support. Merci. Kite m tande, ou konnen pou paran w e konsa ou te mennen m. Ma chérie, tann mwen chérie, jis tann mwen pou nou ka pale. Medam yo gen rezon. Men, m ap fè tout mwayen posib. Avan m ap bwè diven konsa, m sonje m te pase konsa. Chemen w kòmanse a, ou toujou pase anpil mizè pou w rive kote w rive a. Men, lavi sa gen revè ladan l. M pase anpil mizè pou m gen kòb, jodi a m arive gen kòb, se vre. Se vre l se pitit bouretye. Men èske nou ka inyore l? Se vre nou gen anpil lajan, men chak moun gen plas yo nan sosyete a. Fò m fè tout mwayen posib pou m fè yo konnen chak moun gen plas yo nan sosyete a. Menm nan lanfè gen plas yo. Menm nan paradi gen plas yo. Bon sa sak pase menm? Poze, sa kap fèt menm? Ah nou poze, jou ap mache pou di la nou mò poko janm di nou anyen sak pase menm? Yo frè sa w konnen k pase bwòdè pa m? Gon misyon avèk gran bòs la bwòdè pa m. Se sak fè nou wè m pa estab nan baz sa men tèt mwen cho frè. Yo m pa ta renmen mouri menm jan nap jere m nan, se konsa map jere bòs sa tou bwòdè. Ou konprann sa m di w la? Nou gen manman baz nou ki se Bèlin. Èske ou pa jere sa a Bèlin bwòdè pa m? Nou mèt jere tout bagay a Bèlin paske misyon e ti demwazèl k ap douko a menn se yon ti bagay nòmal nou ka jere sa. Nou konprann sa m di w la menn? Paske ban m jere afè bòs sa aprè sa m ap rive sou nou. Ou wè semèn sa yo, m p ap disponib menn. M ap disponib a gran bòs la, fò m jere misyon bòs la pou tèt mwen ka frèt frè. Paske nan vi m ap viv la, m bezwen pou m viv alèz menn. M pa vle m dèd menn. Se sa k fè m fè Bèlin antre menn paske m konnen l ka jere sa byen frè m. Ou konprann sa m di w la? Ou wè ti grimèl la, manzè resan l te jere menn. Pa fè kou rate menn. Ou konprann sa m di w la? Misyon l ban nou fè a, yo, kraze sa pi kòb n ap byen fonksyone nan peyi Jovenel la frè. Avan sa tou bòs la nou te mande manzè avans. Li di m tout bagay, li di tout bagay vèse deja. Yeah, manzè te pale avè m frero. Ebyen bòs la, m p ap rete non, Black pa la, m gon bagay m prale jere a Black la. Jere tout bagay. Epi tou n ap tann Berline rive sou nou nan baz pou nou jere tout bagay. Pa gen pwoblèm. Ou wè depi w byen jere kou a gen kòb nan men m, m pa ba w manti lòt semèn, Sendomeng, m ap pati avè w Sendomeng. Paske m wè w byen jere m frè. Bòs la, pa gen kou rate non bòs la, e ti resen l ye. On love frè. N ap pale. Jere sa menn. Yo bagay yo se kòb la fèt menn. Yo, kyèt. Sa fè 2 semèn menn, bòs la ban m jere yon kou, m pa janm fè yon tchwè menn. Piga misye touye m non menn. Ah, m pi pwofesyonèl, m pi aslè, kaka k ap fèt. Kòm misye te di m jodi a li gen pou l rive sou mwen, yo m ap tann li menn, m ap tann li menn. Bagay yo pa fèt fasil menn. Yo menn, kòb ka fèt. Yè m fè tèt ti manzè menn. Yo, way, vi a bèl menn, lè w ap fè kòb wi frè. Lè w ap fè kòb menn, ping, ping, ping. Mari m, kouzen m, frè m, sè m, granma cheri, mari m cheri, jodi a yo pral nan misyon. Pa fè dyòl mwen long non. Ni pa fè m wont. Depi w wè l ap fè rebèl, yon sèl bal. Yo Azra sak gen la? Kote Black? Nou gentan nan baz deja? Kibò nou ye? Nan Team Rès oubyen nan lòt baz la? Ah! Te kwè m di nou jan de rankont sa yo pa ka fèt la, pa ka fèt nan baz la, se nan Team Resan pou nou rete. Enben oke, m ap vini, m sou nou. Mwen sou nou, m ap vini! Men oke. sa k bèl la menn, lè w gen kòb nan mouda w ap touye, w ap touye moun, fanm ap vide sou ou menn. Yo, m p ap bay tèt mwen pwoblèm maslè, m ap tire nèg, wè bòs la, e nèg pa m. Men kou sa menn, m fè la, m fè l, m fè l abiy menn. Ou konprann sa m di w la, m fè misye abiy anpil menn. Sa k gen la menn? Fanm je, oh bòs la, sa k ap fèt? Anpil pale anpil menn, w ap fou menn. Sa w konnen bòs la? E se biznis nou an m t ap jere, sa w konnen, paske m wè biznis la pa mache menn, m ap panse kòman w pral rive sou mwen. Se bòs mwen pou jan w ap viv avè m, pou jan w ap fonksyone ansanm avè m. Ou pral panse m ap mal jere bagay yo, bòs la. Ou konprann sa m di w la? Bon. Yeah menn, bòs la. Ou gen bon nouvèl pou mwen ebyen se pa si se jan m ap gade a la. Bòs la, sa w konnen k pase menn. Ou wè kou a m pral jere l. Pandan m pral jere kou a menn, gen de motherfucker k bare m nan wout la, m pa ka pase ansanm avèk li, ou gen dwa pa believe nan mwen menn. Ou wè sa m di w la se verite bòs la, ou konprann sa m di w la, se bòs mwen. Avè m gon pwoblèm la pou m peye 2000 dola lopital pou manman m, se ou k ede m bòs la, m pa ka blo w. Ou konprann sa m di w la menn, men kou a pa pase, dil la toujou nan men m. Ou konprann sa m di w, ou wè l la, li nan bèk mwen bòs la. Ou konprann nou pa fè bagay yo nan lari, m jere sa nan bèk mwen bòs la. Fòk eseye konprann mwen, eseye konprann baz pwòp, bòdè pwòp bòs la. Ou konprann sa m pral di w la? M pa ka blo w menn, ou konn bagay yo bòs sa menn. Fò w kanpe la non baz. Hein bòs sa. Tout sa w ap di m la yo m poko ka konprann sa w ap pale a. Sa k pase bòs sa? Machandiz la, m aprann ke l fake. Tout kòb sa m depanse la pou di m ke w al bay yon moun kòb pou yon machandiz ki pa bon, ki fake. Baz. Nan tout malè w, nan tout bagay ou la, m la pou ou, pa vre? Konprann wi, bòs la. M pa kwè se ou menm ki pral blo m la non, menn. Bòs la, ban m di w yon bagay. Èske w konprann sa m pral di w la, bòs? M pa ka. Èske m pa fonksyone avè w deja, bòs la? Ou wè lè w gentan fè m nève paske w pa di m sa m bezwen tande a, menn. Bòs la, ban m di w yon bagay. M ka konprann ou ka nève, mwen menm m konn fè dil deja, bòs la. M konn fè dil avè w tou. M pa janm jere bagay fake, menn. Konbyen jou sa gen nan men w, baz? Yon semèn. M ka konprann sa bòs la. Ou pa panse l twòp? Yo, bòs la m ka konprann. Men fòk ou te verifye machandiz la nèg ki te vann ou an bòs la. Pa vin ban m tò la bòs la. M apresye w se bòs mwen. Machandiz la te gentan verifye, sa fè m konnen l fake men sa w ap di m pou m verifye machandiz la, sa w pase m nan tenten kounye an. Yo baz. Bòs la, yo, yo, premye erè, m ka konprann erè ki fèt la bòs la. Ou wè kòb sa m ba w la pou kòb machandiz sa m te ba ou a baz. Ye bòs la. M pa ka pèdi l non menn. Bòs la, m ap fè tout mwayen posib. Olye m pèdi kòb la se vi w m ap pran wi baz. Bòs la ou rive twò lwen bòs la, vi pa m menn. E kòb mwen gen deyò wi menn. Bòs la, m bezwen w non bòs la. E bòs pa m ou ye, yo ou pa ka m pa ka trayi w bòs la. Ou konprann sa m di w la, ou mèt met men sou biskèt ou, m ap m ap jere sa bòs la. Ou konprann sa m di w la, e mwen k di w sa bòs la. Ou konprann sa m di w la? Wè. Yeah. Ou pa gen yon ti pitit ki lekòl nan lekòl Damas la anba a? Yeah bòs sa se vi m li ye, se pou sa m ap predi m ap travay ansanm avèk ou bòs la. M ta swete w jwe byen paske 2 jou sa m ba ou a si w pa jwenn li papa w nan cho wi men m pral pran pitit ou a lekòl la avèk men m. Tanpri, tanpri ban m chans lan, ou wè 2 jou sa ou depi m pa ba w ou mèt fè sa w ap fè a, m ap jere w, ou konn sa l ye deja. M pa play bòs la. Yeah bòs la ban m respè a non. Mèsi anpil wi bòs mwen. Non bòs sa ban mwen men. 2 jou baz. Pa gen pwoblèm non bòs la. Kèt men. Cho bagay yo konplike nan menm la wi frè. Sa m ta fè la men. Shit men. Motherfucker a men ki jere bagay yo konsa men. M pa ta fè l konsa non men. E kounya la m pa ta vle mouri dò. Sa pou l fè m? Deja gen pwoblèm mwen deja. W ap vin rele m la. Moun lakay ou fè m desepsyon, yo mete m deyò, Max la, li pa menm reyaji avèk moun yo devan m. E vre? Pou jan manman m apresye m, m pa t janm panse ke l te kapab fè sa. M gen tout bagay nèt e yo ban m tout sa ke m posede. Men kòman ke m pral santi m pandan ke yo ban m tout sa ke m posede pou m gen yon mwatye nan mwen menm ki pa egziste? Meniz apatyen avè m e m vle genyen l. Non, sa pa fèt. Franchman, pou jan papa m ap redi avè m, koulye a la, pou moun yo mete m deyò lakay yo. Lavi. Ok, kòm yo di w lavi pa janm di w. Mwen kwè yon jou, moun sa yo ap wont. Mwen al kot Marie Denise lan. Paske tout pwoblèm mwen se Denise mwen rakonte yo. Banm eseye rele l pou m konn si l la. Bon nimewo l lan di ankò? Ok. Alo kokot. M pral vin kote w lan kouri a pitit. Gen yon news pou ou. Enben ok m ap vini. Dakò. Ok. M pa ka pa renmen l non. Li ban m bèl ti rad sa. E m pral di yo sa, yo mèt ban mwen tout sa ke m posede, tout sa yon paran ta sipoze ba pitit li, san ke Meniz pa apatyen ansanm avè m, tout bagay sa yo nil. Meniz? Meniz? Meniz! Sa kap fèt sista? Humm depi bagay yo bon pou ou moun pa tande w wap byen pase apre sa yon fanm sa k genyen menm. Alo madanm. Humm mwen la wi. Mwen chita nan gazon an dèyè a. Fè ouvri pou ou epi tou pase dèyè a depi ou pase dèyè a wap wèm. Ebyen ok bby map tann ou. Dakò. Hey! Hey, m wè flè yo vin pi bèl. Wap mande. Kòman w ye madanm? A pa mwen. Dat m pa wè w. Chita non, Nou pa wè vre non pitit. Ou konnen m pa gen tan akoz papa m. Wè zanno m tonbe ah. Ti zanno sa pitit li pa janm tout nan lari an lap tonbe ah. Sa k rive menm cheri? Gad kòman w bèl. Pitit. Ou vin pi bèl wi. Ou genlè e Bondye. Pitit ou twò lwen m avanse non m tèlman gen pawòl pou ou pitit fi m. Ebyen ban mwen non. Pitit. Sa k gen la? M konnen depi w pase la, depi w pa pot pou mwen, w gen pou di. Ou wè nan lavi sa, depi w malere, paran w pa gon ran sosyal, Chen nan lari an miyò pase w. Men Bondye pa fè chak dwat tout moun menm longè. Ou wè m gen 5 dwat, chak moun gen 7. E sa w panse? Pitit avan yè, Max envite m lakay li pou m al dine. M byen kontan pitit. Nèg sa envite m lakay li. Li te, ou konnen m p ap fè w sekrè. Nèg sa voye yon malèt rad. Ou wè kijan m bèl pitit. Mezanmi, sa Ou pa m chanje, ou pa m gon lòt look. Ou chanje konplètman. Menm zanno pitit mwen wè, m te gon lòt ti zanno piti 5 goud. Lòt bagay, ou pa wè bèl rad mwen konn ay teni wè. Nèg sa mete m yon lòt moun. M kontan. Hey pitit, moun yo byen akeyi m. Hey, m santi m nan po m. Pitit fi m, ou konnen. Kisa, yo renmen w? Yo p ap pa renmen w bèl timoun tankou w. Ah bon, moun sa yo pa nan bèl timoun avè w tande, se fò gen menm ran sosyal, fò gen kòb menm jan avèk yo. Kiyès mwen ye? Ran sosyal. Pou fanmi Max ta renmen m. Ou konn sa k pase? Pandan n ap manje. Ban m koze. Ban m ranje kò m byen. Tab la gen anpil bagay. M tèlman manje pitit mwen. M santi m delivre. Hey! Madam nan mande m pou m pale m de mwen. Kiyès mwen ye, nan ki fanmi m sòti. Koulye a sa w di pitit? M vibre, m tranble. Madam nan di wi, m ta renmen konn kiyès ou ye, ou se yon bèl timoun paske w vin nan fanmi an. Men ou konnen kòman m ye depi m piti, m toujou fyè pou m di kiyès papa m ye. Wi. Ou di m konsa lè m esplike, m di kiyès papa m ye, kiyès mwen ye. Yo mesye, m ap di nou sa. Ou wè misyon sa n pral jere a la, pa gen krèk ladan l. Ou wè mwen menm la m sot fè yon misyon la, pou kò m sot jere l. Met grenn nan bouda m jere l pou kont mwen. Konsa m vle nou fè. Ou wè jan bòs la t konn toujou ap di l la, nan bagay sa pa gen zanmitay. Nou tande? Ou wè zanmitay nou? Men zanmitay nou. E li menm, e li k ap met lajan nan pòch mwen, e li k ban m manje. Tande! Men sa m ap di nou. Misyon sa n pral jere a la, fò nou gen grenn nan mouda nou pou n jere l. Poukisa? Paske ti pitit la nou pral kidnape l, nou pa konn si se lajounen, si se nannuit n ap pran l. Sa vle di si n pa gen grenn nan mouda nou, n ap pèdi lajan sa a. Nou konprann sa m di nou an? Pa gen aa la non bòs la, pa gen aa. Epi Black, jere m yon chalè la. Byen rapid wi. Yeah. Yeah. Ban m di nou yon bagay. Epi mesye kòman nou fè frèt konsa? M ap pale nou frèt. Misye gon yon sèl. Fanm nan two lèd pitit. Li paka kanpe anfas mwen. Wè, m poko wè yon fanm lèd sou latè konsa. Li mete yon vye abiman bagay limyè nan dine ankò. Ah ah! Mwen sezi wè, m tande boujwa, moun sa yo pa konn abiye, yo pa konn anyen nan pwotokòl. Anfen, pito yo te pran m. Oh oh, sa k pi bèl lan, ni li menm, ni manman l. Ou konn ki rad yo mete lajounen? Moun sa yo mete yon rad limyè sou yo. Ou konn, ou sonje lè desanm, ou konnen lè desanm, ou wè gen toujou gen ak de nwèl. M panse se lannwit wi dine a t ap fèt. Kò yo ap limen ak de nwèl, ti bagay kole, ti bagay limyè yo, e rad sa yo mete. Sa w di m la? Epi m wè yo kanpe kareman, yo gen odas. M tande oh kisa m vin fè la sa pa m pa m pa gen pozisyon sou tab lan pitit moun yo deplase yo kite m sou tab lan oh pitit fi m m pa bezwen di w kòman sa fè mal ou wè depi jou sa m soti lakay ou an m ap kriye depi jou sa m pa janm resevwa m bloke misye sou telefòn mwen. Ah ou pa bezwen enkyete w pou sa donk se fanmi l ki fè sa se pa nèg la depi nèg la renmen w pa fè sa pitit. Oh e pa ansanm avèk paran l li pral viv cheri. Sitou fanmi ayisyen sa yo depi yo pa vle w antre nan fanmi yo y ap manje w wi. Meniz, mwen mèt di w yon bagay cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Se pa lafen di monn. Ou toujou jwenn sa nan lavi a. Sa k pi enpòtan an, papa w mete w lekòl. Depi w gen edikasyon, pa gen kote w vle rive nan lavi a, ou p ap rive. Menm kòman moun nan ap fè stil. Dayè nan lavi a, Bondye pa bay tout dwèt nou pa menm longè. Genyen ki pi long, genyen ki pi kout. Wi, m konprann wi, men m ap fè, m p ap pale avèk mesye a ankò. M bloke l. Debloke l. Pou m debloke l? Wi, debloke l pou wè si l renmen w vre. Paske se pa fanmi nou pral viv. Epi ok sista, m ap debloke l kòm ou di m. Epi m p ap rete non, ou konnen papa m. E sa m konnen, ou menm ou pa janm vle rete la. Pa fè sa, ann al mete m deyò. Menm si se mwen menm lè m al lakay ou m fè anpil tan. Ala, ala, ann ale, pa fè sa. Chak jou w ap vin pi bèl. Moun yo klere. Ki bò sa, m ap sou kè m. A kiyès m ap pale a? Poze, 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 poze. Bann lach! Nou mèt leve wi ti mesye. Fò m met prensip sou nou, nou twò fre. Non, e bal ki pete wi, chèf la, oh. Yeah, ebyen ok. An misyon! Ou sa, bòs la? Ou sa, mwen k pou di nou ki bò pou n ale? Mèt poze, byen rapid wi. Ebyen swiv mwen non.